nan jwèt la. M pral vann ou la, ann pale. Epi aswè a la pou m al chire l. M al chire djòlay. Non, sa pa ladann. Sa pa ladann, cheri. Tout sa fè pati de lavi a. Non, sa pa ladann. Pa kont, lè m di m al chire djòlay la, de kisa m ap pale? Djòl koko a? Non cheri, mwen kote m, bon m pa konn non, kote m kwaze avè w mezanmi m gentan nan chire djòl koko cheri. Non, si m jwenn li m t ap chire l vre, m pa ka ba w manti non, men e pa sa. Ok, ok, ok. E pa sa. Al chire djòlay. Al chire djòlay. Cheri pa la e ban m di w, kijan yon nèg ta sipoze plimen w pou w santi w di shit, kèt m pran yon bèl plimen jodi an. M pa renmen fè bagay. M p ap bay manti, m se yon moun ki kare. Ou pa renmen konyen? Non. Shit. M pa renmen fè bagay. Tout moun nèt ekri pale avè m. Tout moun nèt anba live la ekri pale avè m. Moun ki konnen m ap konn sa. M pa renmen fè bagay. M se yon moun ki, m pa pa di frijid non. M pa vin pou politisyen m la. Tout moun konn kiyès m ye. Non, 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 non. Gon bagay m konprann tou. Tankou mwen menm, dèfwa m konn rete bagay plimen an pa nan lespri m menm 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 menm. Se pa dèfwa, konsa m ye menm. Men w pa frijid? Non, m renmen vibre. Oh, ou gate tèt ou? M pa konnen. Men lè w sou plimen, ou se. M pa ton moun ki cho. Lè m vin jwenn ti flè m, ti vibratwa m, bagay sa yo. A men lè w pral plimen se just pandje? Ti bagay. Dwat o bi. Pa nan bagay vin karese fè kaka. Wi, m renmen karès. M renmen sa. Eskize m. Ou renmen ti karès, ti souse tete. Ti bèf, zonyon. Ti bèf, ok. E pa ti bèf cheri, ti bèf. Ok, ti bèf. A pa kisa ankò ou renmen? Ou renmen zonyon? Anpil. Kisa w, tankou lè yon nèg ap souse bouda w, sa w santi? M pa konnen, m toujou nan feeling lan, depi m renmen dan krab. Aahhahahah. Oh, bagay sa. Atch, fò m tcheke sou sèvo m. Mèt tcheke sou li, tcheke sou sèvo a cheri. M ap fè sa. Ok, men nan ki pozisyon ou renmen pran dan krab la? Back shot, tout bon, de tout fason tout jan, tout jan ou ban mwen nan m bon. Pa gen pwoblèm, paske renmen m renmen l. Men èske w eseye fè lòt wout lan tou? Bon, dan krab la, se pa anyen l vle di paske dan krab la pa fè wout vre. Lòt wout lan li di. E pwoblèm sa m genyen, li di. Men èske w eseye l, èske w eseye l deja? Oh, m eseye, oh oh. Men lè w eseye l, ou wè kòmsi chemen an twò di. Bay vag. Mwen m di w li fè m mal pou m respire. M pa konn sa k fè sa. Ey, moun respire nan tout bouda, ou konn sa? Genlè sa paske si y ap plimen w nan dèyè ou pa ka respire cheri. Yo bloke respirasyon w. M pa konn si tout moun konsa. Non, sa ka ou konnen poumon an ki. Fò bouch mwen ret ouvè epi pou m ap pede pale. Kòmsi, non, m pa renmen vibe la. Oh, poumon w ka desann anba nèt wi cheri. Ou konnen afòs w ap fè ti bèf, zozo a ka desann poumon w pi ba. Sa vle di lè y ap foure l nan bouda w cheri, l ap frape nan poumon w, li mal pou l kapte lè yo. Sa ka rive tou. Fò w al lopital pou fè yon analiz. Genlè paske m pa fin twò renmen l nan fè sa. Men apre sa. Ti dan krab ou baton. Wi, menm si w mete lubrifiant, nada de bueno. Non, pou dan krab la, li pa bezwen lubrifiant. Depi w pase, si moun nan nan back chat, ou pase. Non, m pale de lòt wout lan. Sa vle di depi w pase men w sou zozo a pandan l nan back chat la, ou pase l nan ti kwen koko a, ou remoute l, flap ou desann li ladann, li tou pran grès li. Tout bagay nèt. Alèz. Li tou pran grès li. Yo di w grès kochon ki kwit kochon e konsa. Pase la san anyen, san goumen. Wi. But men aprè sa ki pozisyon w pi renmen? Tèlman gen, men sa m pi renmen an, se, ok, ou wè chèz, jan w chita a, epi m vire m bò do, epi m chita sou li. Sa tèlman, mwen ap pale de back shot. Coñazo de pica pollos, bombo clat. Mwen ap pale de back shot. Ay, dolor en la cabeza. Back shot pa anyen. Chita, jan wè w chita. Sa menm, feeling mwen renmen nan pòs sa, se lè bouda fanm nan ap mate, ou tande l ap fè plek, plek, plek. Exactly. Konsa. Alò el dous anpil la. Li dous anpil wi. E mwen pou di w. Ou gouye sou zozo mye. Oh. Mwen fleksib vre, mwen fleksib. M sonje lè w t ap jwe nan jwèt la la. Yo mande w plake a baton. Konsa m ye. M rapid. Men, èske sa rive w deja w kouri pou yon zozo? Zozo a twòp pou ou? M pa kouri pou li. Sa pa ka fèt. M ret pran afè m. Ou konnen se pa yon bagay m twò renmen tou, jan m te di w lan. Ah, ok. But, zozo, poko janm gon zozo k fè kò w sote? Non. Pa gen anyen ki atenn mwen mwen menm. M se yon moun, pa gen anyen ki atenn mwen. Entouchab, envyolab. Nada, miraculeuse m rele. Ou wè tout sa m rele tèt mwen miraculeuse. Se yon mirak w ap fè ou menm. Wi, tout sa m wè kòmsi m te wè yo deja. M pa konn si m te gentan, m se yon moun ki reyenkane tou. M wè tout bagay. Ou se yon ansyen, bon m pap di sa m pral di. Dayiva. E la m pap ka di la. Men. Reyenkane. Reyenkane. A di ou fèk kare di ou gen nenpòt 100 tan depi w ap pran zozo la wi. Ou mouri leve nan lòt kò zozo. 100 tan, bon mond lan pa gen 100 tan. Non, sa ka rive, e reyinkanasyon an gon lè l kòmanse. Se yon dekli li ye konsa. Genlè depi lè mond lan te pran nesans li, m te tou la. Depi nan homo sapiens ou menm w ap pran zozo. Depi nan homo sapiens. Depi epòk fènwa, depi epòk yo potko konn dife. Zozo. Epòk moun potko moun makak m te ye. W ap pran zozo lontan. Ban m di w, kisa w konn tande moun ap di nan, mezanmi gon moun anba live la k ap plede di, yon demwazèl k ap plede di madivin li ta fè la. Mezanmi yon moun pale avè l anba live la. Jere moun anba live yo la tou non mezanmi. Gen moun ki anvi konyen mezanmi. Gen moun ki anvi pran ti bèf an. Nou menm anba live lan, enjoy nou antre nou non. Ah. Gad ti piti sa anvi fwote krèk anba yon live. M wè kòman l ye la. Oh. E sa fè Ayiti pap janm rive a, nou pa renmen met tèt ansanm cheri ann pale. Kisa w konn abitye tande nan plumen ke ou menm ou pap fè cheri? E M pa li nasty, m pa vle di l. Kisa l ye cheri? Tankou dan krab la lè yo fin retire l andeyò a, gason yo konn gen tandans fè w souse l. Pa renmen l. Yeah. Li parèt yon ti jan nasty vre. But e threesome nan? Ma! M twò jalouz. Ou janm fè yon threesome? Non, poko. Poko non. Ou poko janm, ou kòmanse l men ou pa fini l. M pa di jamè non. Non, non, ou kòmanse l men l pa t fini. Non. Ou sur? Oh, très sûr. Ou pa t kòmanse yon threesome, ou pa fini l? Non. Oh, ok, men ou prè? Men m asiste sa, m asiste l. Ah, gen lè sa k ap pase, paske mwen menm, ban m di w. An mòd moun yo m abit. Yeah, paske nan lespri a gentan moutre m yon imaj yon threesome. E sa fè m di w kòmanse l ou pa fini l lan. Non, m asiste, m asiste. Ou asiste l ou menm? Wi, m ap gade moun k ap fè l. Wi. Ah, ou santi w alèz, w ap gade yo? Wi, se ton bèl eksperyans. Ou pa anvi konyen tou? Ou pa anvi vole nan foul la pou w pran de twa souflèt? Bon, si m pral pran souflèt, sa m pral fè? Ah, cheri, lè m di de twa souflèt la, de twa bon tap nan bouda. M konprann. Sa m pral fè, e sa m di w. Oh, m pa konnen, ou de annik antre nan foul la lè w pandje la, tout sa k ap pase ap antre nèt. Non. Ok, ban m di w, ban m di w. Nan bagay sa yo. M ap poze w kesyon. Ou ka deside ban m manti. Ou ka deside bay nou tout la manti. Ou ka menm deside bay tèt ou manti. Men sèl ou menm a Bondye k ap konn verite a. Bon, m janm bay tèt mwen manti. Non, sèl ou menm, sèl ou menm a Bondye k ap konn verite a. Ou fè eksperyans avèk fanm deja? Wi, oh. Èske l pa t di non? Kounye la, kounye la, ou menm, m ta di m pa fè eksperyans avèk fanm, ou t ap kwè m. Mwen di non, mwen lè. Non, mwen menm, e file m ap file w. Ou wè tout sèman, ou wè tout rale m ap rale w men nou vini pou mwen M fè l cheri, m fè l bebe, oh. Men èske se yon eksperyans ou fè l lontan, ou rete ladan l oubyen de pasaj konsa paske defwa fò w fè. Non, m te ka di sa. Flirte, m flirte anpil avèk fi. Ou flirte anpil. Nan moman la, ou gon moun k ap chat ansanm avè w, ou gon ti fanm k ap chat ansanm avè w? Non, m pa gen. Nan moman la, ok. Men ki pi gwo limit ou rive ansanm avèk yon fanm deja? Oh, nou fè lanmou. Tankou lè w di lanmou an, tankou kisa? Bo. M pa bezwen bay detay. Non, detay yo enpòtan. Depi m di lanmou a, tout moun ka konnen. Detay yo enpòtan, mezanmi. Sak pou di m pa konn yon bagay? Paske m pa, Sak pou di m pa konn yon bagay, cheri? Eksplike ak pwoblèm. Ban m di w, ou pa rive nan kreke a? Non. M pa konnen. Men kijan w santi w, kòman, kijan w santi w lè yon fanm ap souse koko w? Tankou lè, kijan w santi w, ki diferans ou fèt ant lè yon gason ap souse l pou ou avèk lè yon fanm ap souse l pou ou? M pa fè anpil eksperyans avèk fi. Cheri, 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 cheri. Men, kite m pale, mwen ka, ou poze m yon kesyon, kite m reponn, m te tande w lè w t ap. Fè yon mirak sou mwen, cheri. M pa fè anpil eksperyans avèk fi, jan m di an. Men, m ka di, lè yon gason ap souse krèk mwen, m santi m pi alèz. Paske m pa konn si se paske avèk tout, avèk fi m fè eksperyans yo, yo pa kòmsi gen eksperyans. Men, li pa twò, twò, twò bagay non. Yo pa twò enpresyone m ke sa. Ok. Gon bagay ou di la ki atire atansyon m anpil, ou di fi ou fè eksperyans yo. M ta renmen konnen konbyen do fanm ou met atè. Paske m santi w jèn jan. Nou ka wè kòmsi ezans ou genyen lè w ap pale, nou gentan wè sa lakay ou, se yon lidè. Konprann? Yon lidè wi. Wi. Do fanm met atè, m pap janm di l nan live la paske li fè li parèt immature menm si dèfwa m konn fè ti bagay ki parèt moun ki pa gen Ok ok ok. M pap fè l, m pap fè l. Se sa k pwouve Men fè m yon siy cheri, fè m yon siy ke omwen moun ki entèlijan kon fè m yon siy, yon jès, pa konnen. Non, tout sa pral di tout bagay. M konnen tout, m gad live ou anpil, m swiv ou anpil, ou renmen pyeje moun, m son G, m konn tout bagay. Cheri, pa gen kesyon de pyèj cheri. Dayè repons lan m konnen l deja. Cheri, repons lan m konnen l deja. M pap di, m ap di w li an prive. Ban m di w yon bagay. Sans vouloir te faire frustrer chérie. Je te connais très bien. Mwen menm tou wi. Ahh sa li di la. Tankou mwen menm lè w vin la mwen menm m gentan konn ki. Wè m wè w la depi talè a m di ok m pral poze w kesyon. Mwen talè a m mande w èske w ap alèz avè nou pou ban nou verite pou nou wè kisa w pral di. Wi. Men e poutèt sa m mande w chif. Men kòm ou pa ka bay chif lan, men omwen nou gen mwen menm m kwè m kwè m gen pousantaj lan. Ou kwè? Kòman? Nan ki sans ou di ou kwè? M kwè, tankou m kwè, m panse ke m ta sipoze gen pousantaj lan. Pousantaj fi, do fi met atè? Of course. Fè m konfyans. Non, m pa, se youn nan bagay ou mande m pou m pa janm, m pa janm fè moun konfyans. Youn nan bagay ou mande m. Tande, tande, tande. Epi lè m di w fò w fè m konfyans lan, e pa mwen pèsonèlman non. Fè sa m di an konfyans, paske mwen menm avè w nou konn sa l ye deja. Mwen, mwen avèw wi. Mwen menm avèw nou gentan konn sa li deja. Pousantaj la m genyen l ou genyen l. Pousantaj moun ou met atè a, m genyen l, m ka pa genyen l full. Sa w genyen li ye, kenbe l. Mwen konn lè w poze m kesyon, di l, di l nan live la mwen. Ok, m pran pèmisyon, di l. Sa m konn, ban m di w, men, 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 men. A ki dlo manman w te benyen w? A dlo. A ki dlo manman w te benyen w? Tankou sa w di yo konsa lè konsa? Sa w di yo lè konsa? Tankou ki konvèsasyon w gen? M ta renmen konnen ki tip de konvèsasyon nou gen antre nou. Tankou èske kòmsi gen youn nan nou, san nou pa rive nan fi kòmsi ki nan sijè a tankou ki vrè, vrè, ki antre nan ben an tankou ki di mwen menm se fi, lòt la li menm se gason, san nou pa antre la, m ap pale de tankou moun ki fè ti eksperyans de kote, ti bagay ki fèb yo, konprann? Menm ke w mete ou met do atè men m ap pale w de ti eksperyans ki fèb. Mwen m pa mete l nan kad met do atè. Li parèt on ti jan louch nan lè w ap di met do atè. Ok sorry chérie. Paske m toujou, tout fi ke m antre nan relasyon ansanm avè yo, majorite bien entendu, se sont des moun ke m renmen, yo atire m, menm si dèfwa gen nan yo ki m konn desu, men moun sa yo m renmen yo. Pa rapò avèk dousè yo tou, paske lè w wè l bèl konsa epi sou kabann menm krèk li pa ka souse. Wi. Men gen tou m konn jis bo ansanm avè yo epi m pa rive lwen ansanm avè yo. Yeah. Bon, oh, anben m pa m mal fè pousantaj lan. Paske m gon bagay lakay mwen, depi yon fi ou pa ou salòp, ou pa ou pa ou pa pwòp. Pale avè m cheri. M pap m pap pwoche w. Menm ke w pa di m kiyès cheri men ban m di w cheri Miraculous menm ke w pa di m kiyès, di m sa w te pran cheri. M santi w gon bagay sou kè w menm jan a papa Jessica. Sa fè lontan, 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 lontan. Lontan, m sonje bagay sa fè lontan, m te di oh ou bèl konsa men m pa di sa anfas non. Epi bouch ou ban m sant sa. E bouch li te gon sant biza. Li sou nèt la, li la. Kyèt! Kyèt! Sa Miguel wi. Sa Miguel. Ou panse moun nan anba live lan la tou? Li pa la. Li pa la, men l sou li. Li ka nan youn nan live yo la nan moman. Li ta eseye blo m tou wi, li ta eseye blo m wi. Oh, ok, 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 ok. Men si yon jou n ap, si yon jou nou kwaze l anba yon live, n ap di silans sa pa vin fè djòl santi la. M p ap fè l sa. Oh! E pa ou non, e nou k pral fè l sa, cheri. Ou pa konnen. Oh! Oh! E m p ap janm di non. Yo pa ban m respè ou menm. Non, ou pa konnen. Bon, m potko, m potko konnen w, Toto. M di w bagay lontan. Poze w tande, cheri. Poze w tande. Sa w pa konnen pi gran pase w. Sa resi pa pi gran pase m. Si m di w demen maten m ap debake lakay ou la, m kapab? M pa, ou p ap kapab, paske e manti w ap bay. Shit! Mimi! Poze nou! Toto! Toto! Poze nou, cheri! Hein? W a Santiago ye? Of course! M fè sèvis tretè wi. M fè sèvis tretè. Se vre? Ou vin lakay mwen deja, w ap bay manti. Bon, ann kite, ann kite bagay sa. W ap, ou anvi trete m, cheri? Mezanmi o. E pa nan sans sa, wè, bon sa lè m pale, nou wè nan sans seksyèl la. E pa sa, e pa sa. Lè m pale, cheri. Se ou menm, sèvis la m fè tretè, pa ou menm. E pa. Men mwen trete paske si w ban m bon manje, bon ti bagay, bon kè militon, konprann? Non. Nan legim nan. Ou pa fè legim, cheri? M gen mennaj, wi. M gen mennaj, wi. Of course, fò ta gen. Oh, bèl timoun tankou w pa ta gen mennaj. Oh, m gen mennaj. Èske w konnen moun ki gen mennaj yo yo k pi dous? Hein? Ou tande? Yo di sa. Ah. Non, men m konnen m dous tou. Yeah, men ou pi dous lefè ke w gen mennaj lan tou. Se pa vre. Ah, cheri. Kite yo, kite yo pou vou sa. Ki yo? Oh, mwen menm, sa m konn nan repòtaj. W ap mande m la. E ou menm, ou dous Toto? Ah, cheri. Sèvis de traiteur m fè. Hey, men kouzin m di m sa ou pa gen gwo zozo, èske se vre? Manti, pa gon moun, menm si, menm si yo ta de, yo ta, yo ta fon zen sou mwen, yo ta di Toto pa gen gwo zozo, pa gen moun sou tè a k ap kwè sa. M pa konnen, li di m ou pa gen gwo bwa. Kaka k ap fèt cheri, sa pa ka fèt. M di yon ti, m pa, menm pou rimè, cheri. Se pa vre, jan m wè Toto ap fè djòlè. Menm, menm pou rimè, menm pou rimè sa pa ka fèt. M t ap bat ou, se pa yon m t ap fè w al achte grès kakao nan men pik pik. Cheri, Kakao. Menm pou rimè, menm si w ta tande yon zen sou entènèt la, kwè tout bagay sof sa. Ou pa, kòman, kòman Non, non, pa site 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 non. Cheri, menm kan w tande tout bagay, sa pa ka ladann menm, tande cheri. Wè w pa renmen fè moun konfyans, fè m konfyans. Wè la, ban m tout konfyans. Jamè, jiskaske m mouri. Avèk kale zozo m ba w nan live lan, gade yon kaka. Kale zozo m ba w nan live la. Non, m pa di sa. Oh non cheri, w ap nève m. Non, m pa di w pa gen gwo zozo non, moun nan di m. Non, anpil fwa, so pa, mwen menm m te panse e sèl gason ki gen, ki gen sans sa yo lakay yo. Mwen menm gen de seri de moun ki di m Toto, demwazèl sa di, li konyen ansanm avè w, m di ki demwazèl, ban m wè demwazèl la, tonnè boule m pa konyen avè l vre. M te panse. M pap di moun, ou pa bezwen vin di Non, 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 m pa bezwen konnen. Penpòt moun li ye a, cheri. Penpòt moun li ye a. Sa vle di, m te panse se sèl gason ki te konn fè bagay sa. Sa vle di nou fè, nou bay ti manti sou krèk nou tou, medam. Èske sa rive w deja tankou pou pa konyen a moun, a yon gason ou di w konyen avè l? Non, jamè. Kisa k ka fè yon fanm fè yon bagay konsa? Daprè ou menm. M panse se swa sa l di a verite ou di mwens jis pou l ka desann ou pou l moute tèt li. Ki rap, sa k pa bon an wi, ki rapò on moun ka desann on moun paske l konyen avèk on moun? A di li menm tèt li li menm se on avadra li ye. Gen anpil moun, gen moun yo mechan, moun yo mechan. Men m pa gen kenn mechan sa, ann dizon ke m konyen avè w. Nou fè sa an kachèt. Ou trè dous, ou mete m chita sou ti chèz sa, epi. Waw, ou gen bon memwa. Ou mete m chita sou ti chèz sa, epi ou met de men w sou jenou w la, ou kòmanse jump up sou zozo m, m ap ba w ti. M pa bezwen met men m sou jenou w. Ou ka sou jenou pa w, cheri. Tankou pou w ka byen lage e bagay la, epi mwen menm men m pa anba, kòmsi m ap. Jimèl yo. Men ann pa antre, yeah, ann pa antre nan detay. M gentan bliye sa m t ap di an wi. Shit. De men nan jimèl yo, epi de men sou. Non, kote m te vle rive avè l. M tèlman gentan al lwen nan plimen an, m gentan bliye poukisa m t ap pale de plimen. Sa m t ap di avan? Fi k ap di yo pa plimen avèk yon nèg epi, dizon ke. Yeah, wi, dizon ke m fin plimen w. Vwala. Ou ta renmen, ou ta renmen rabe, yon fi ta bezwen rabese yon gason. Si pa egzanp m fin menm avè w, ou bezwen rabese m, w al di w konyen a Toto. Si w di sa nan sans pou w rabese m, se ke ou menm ou se yon move frekantasyon. Egzakteman. Ou twouve tèt ou se yon grapyay. Ou twouve tèt ou antanke yon kokorat, sa vle di m pa ta sipoze konyen ansanm avè w. Sa vle di pandan w ap blaze m nan, w blaze tèt ou tou. Medam yo just stupid, man. Gason pa konsa non, man. Wi. Depi se pou, wè depi fanm nan bezwen fè yon gason mal, li vin stupid. Gason pa konsa, bon, gason pi mal. Gason, tande, tande, tande. Gason an di l konyen yon fanm, pou zanmi l ka di kèt ou gen level paske ti fanm nan bèl tout nèg anvi konyen l epi li menm li di l konyen l. Men fanm nan li menm li fè l pou l bese nèg la. A di fanm nan li menm depi se vanjans li bezwen fè li stupid. Li fè tout kaka. Gason pi stupid toujou. M pa pral pran defans. Nou pa stupid cheri. Nou pa stupid. Defwa w bay yon manti sou bwa sa rele espwa. On jou kanmenm n ap rive kote n bezwen rive a. Ban m di bagay yo se yon atraksyon li ye. Wè si m di miraculeuse m ap konyen w. Tonnè boule m ap konyen w vre wi. Paske m se yon moun ki pozitif. Nenpòt sa m bezwen reyalize nan lavi an m bezwen fè l. Menm si siksè a pa vle vin sou wout mwen, li bèdè vin jwenn mwen. Èske w konprann? A di, e sa k rele, e lanati k ap pran w wi, k ap pran koko a nèt epi l vin lage l sou mwen, kopi pas wi. Non. Non, m pa di sa. M pa di sa, m pa di sa. M pa di l. M ka panse l, men m pa di l. Wi, tout sa w panse w atire l, men li pa. Non, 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 non. Lè m panse yon bagay, li pa vini. Men w pa panse l tou, non? M panse l, m panse konyen avè w. M panse konyen avè w, men m pa di m ap konyen avè w. Se de bagay diferan. Ok, m dakò sou pwen sa. Tout moun ka panse. Lè w panse yon bagay li pa vini, ok. Toujou kontinye panse. Men. Mwen di sa mwen di a. M ap konyen w kanmenm. E pa vre. Pa vre? Wè? E di w di li pa panse non la. Wè? Di li. Gade, gade. Gade dwèt mwen. Ou konn sa sa vle di? Sa l vle di? Lè yon moun ap sèmante l fè dwèt li konsa, ou pa konn sa sa vle di? Sa vle di manti. Manti, l ap bay. Wè? M ap konyen w kanmenm. W ap jwe menm jwèt avèk ti dam talè a, ann jwe. Ki jwe sa? Ou te di ti dam talè a, m p ap sesi, m p ap sela, m p ap Non, wè? M ap konyen w kanmenm. Dakò. Ok? E si w wè mwen konyen w? Ah cheri, depi zozo m ki antre nan koko, nenpòt jan w vire a, ah tèt anba anlè e konyen li ye. Non, non, nan le sans kontrè. Non cheri, desann live la. E miraculeuse, e non cheri, non, nou bon la wi cheri. Nou rive la cheri. E nou rive la. TikTok fèk voye yon mesaj ban mwen la, li di si m pa fèmen live lan kounya la, y ap bloke m. Miraculeuse mon amour, kite ti mesaj la pou mwen, nou pral pale de biznis. M ap achte, m ap achte, m ap achte braslè. E pa braslè ap bay? Non, e yon kat l ap ye. Konprann? Si w bezwen vann kat, nou ka ba w vann yo, ou gen pousantaj pa w, oubyen ou ka, nou ka di n ap fè w kado, epi ou menm ou vann pou nou. Whatever, jan w vle di l lan, n ap ba w l aswè a. Konbyen pousantaj la? Non, nou pa ka pale sa nan, nan live lan, cheri. Non, e pa manti, e pa manti. Konprann? Gen tout bagay, e pa tout bagay nou ka pale nan live, konprann? Sa k ka reyalize pi rapid yo, m di w la. Konprann? Men lòt bagay ki yon ti jan konplike yo, nou pa ka di yo la. Wi. Yeah, m ap plimen w kanmenm. Anben, ok cheri, m te kontan, m te kontan fè ti pale sa ansanm avè w, Miraculeuse. Kòm ou konn fè mirak. Pa pran pèsonèl non, pa pran pèsonèl non. E pou jis pou blag, ok? Sa li la? Sa m te di w lan, ou te di w ap. M konnen trip w ap trip cheri, m konnen trip w ap trip cheri, pa gen pwoblèm cheri. Pa pran pèsonèl. M pa pran l pèsonèl. Si m pran l pèsonèl kounya mwen, mwen, m p ap aji mwen menm, m pral pa w. Non, m just di w sa pou blag ou. Yeah, pa enkyete w cheri. Si m te fache, ou t ap gentan wè sa cheri. E ou sanble m renmen w anpil, m swiv ou. M renmen w tou cheri. E pa nan tout bagay. Ou wè? Ou wè ti boni a nan tèt ou? Ou wè? Miraculeuse sa nan tèt nan Ladybug? Non, sa e Lady Langèt. Ou wè? Non, Miraculeuse Ladybug. Lady Langèt cheri. Ou pa konn gad ti komik pa sa. Ou pa gad dènye sezon an, gen Lady Langèt kounya wi. Dakò. Gade la wi. Cheri, m te kontan fè ti pale sa ansanm avè w tande doudou. N a pale aprè live la cheri. Dakò cheri. Ok bye.